Pou byen di w, kominote ayisyèn nan potko janm rekonèt mwen lè mwen te an Repiblik Dominikèn. Pafwa lè yo wè mwen, yo toujou panse se Dominiken mwen ye. Ah, yo pa t panse ke w se Ayisyen? Non. Se sa k fè jiska mentnan yo poko rekonèt mwen. Paske lè yo wè m sou rezo sosyo a, yo toujou panse se yon lòt nasyon mwen ye. Yo panse se lòt nasyon, men pa kont Leonacho pral fè yo konnen w se Ayisyen. Vwala. Alò, men Michael Jackson ke nou te konn wè Boca Chica, Sosúa, Punta Cana, non? Wi, wi, wi. Tout zòn touris yo nèt, e men misye se Ayisyen l ye. Men sa k pase, lè ke w pa makiye, koulè po w menm, ou se yon moun ki, men ni, men ni, men koulè, men vrè koulè. Tann, ban m fè yon ti desann li pou moun wè vrè koulè a, men ni, men vrè koulè a. M panse ke w te pase inapèsi anpil Repiblik Dominikèn, non? Wi, wi, wi. Ya. Alò, mezanmi, se Haitian Michael Jackson, swiv li sou TikTok, sou YouTube, Facebook, tout kote nèt, pou ke nou kapab konnen. Men se yon frè ayisyen ke petèt nou pa t konnen. Men, Dominiken yo tou pa t imajine ke w te ayisyen tou. Non, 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 non. Pafwa lè yo wè m, yo toujou mande m, alò, yo toujou panse se Dominiken mwen ye. Men lè yo pa konnen, lè yo wè langaj mwen, yo toujou panse ki nasyonalite m. Mwen toujou di yo se Ayisyen mwen ye, yo pa konn kwè, yo toujou di mwen. Yo pa konn vle kwè. Non, non, non. Paske Ayisyen pa ka pwòp, Ayisyen pa ka clean, Ayisyen pa ka fè sa. Ah, yo frekan.